La, li detekte prezans mwen. Nou kapab wè, li limen pou kont li. Aprè yon minit, li ap fèmen pou kont li. Se pa sèlman la nou gen lè sou chanèl pou mwen plis la, nou vini avèk yon lòt videyo pou ou nan menm Smart Home, Home Connecté. Nan Smart Home, Home Connecté jodi a, nou pral pale de entèriptè a motion detection. Kisa entèriptè a motion detection an? Se lè ke ou menm ou antre nan chanm nan, limyè lan li limen pou kont li. Ebyen mwen pa mete yon smart entèriptè nan sal de ben an kote nou pral benyen oubyen kote nou pral fè bezwen an, m pa mete yon smart entèriptè ladan, se paske si ou mete yon smart entèriptè ou pral fè 2 depans. Premye depans lan ou pral oblije achte yon motion detection separe, paske bedroom lan, kote nan sal de ben an, se pa yon kote ou rantre souvan, ou antre sèlman lè ou pral fè yon bezwen, oubyen ou antre lè ou pral gade figi w, ke se swa oubyen ou pral bwose, se lè sa ou antre, lè sa m pa bezwen itilize twòp lajan pou li, mwen jis achte yon motion detection interrupteur. Ou kapab pwograme l otomatikman lè ou rantre nan sal de ben an, li limen pou kont li. Si se ou pwograme l aprè 2, 3, 4 segond, aprè sa, li fèmen pou kont li. Lè w chita sou twalèt lan, aprè yon minit li fèmen, li pa santi gen moun la. Si w bezwen li limen, ou voye men w li limen. Oubyen si w nan douch lan, w ap benyen, depi w pase shower curtain nan, depi w pase rido douch lan, ebyen aprè konbyen segond limyè a etèn pou kont li. Lè w fin benyen ou pase shower curtain lan, ebyen limyè a limen pou kont li. Oubyen si ou bezwen pran yon bagay, ou sèlman voye men w, ebyen limyè a limen pou kont li. Nou pral montre w kijan ou enstale yon motion detection fasil, ase fasil. Ou ka enstale l nenpòt ki kote nan kay la, men kote li pi bon, se sèlman nan bathroom lan, nan chanm kote ou al nan bathroom, ou al nan twalèt, se lè sa, se kote sa fasil ou enstale motion detection interrupteur. Nou prale nan enstalasyon motion detection interrupteur rapid. Mèsi tout moun, ann swiv videyo a avè m. Nou rive nan enstalasyon entèriptè oubyen switch avèk motion detection. Lè ou rantre nan douch lan oubyen ou rantre kote ke ou ap mete entèriptè a, depi prezans yon moun parèt, li limen. Sa pral depan de pwogramasyon jan ke ou menm ou pwograme l ke nou pral wè. Nou te gen yon entèriptè senp ki te la avan ke nou retire entèriptè senp sa, ke nou pral ranplase li pa yon lòt entèriptè. Men, fasil, nan peyi Etazini, m pa konnen lòt peyi tou, ou fasil jwenn kote ki gen neut lan nan kote ki gen enstalasyon entèriptè yo. Li toujou bon pou mete neut, mwen menm lè m ap fè elektrik Ayiti, tout kote toujou gen neut. Ok, gen diferans de neut ansanm avèk ground. Ground lan li prezante sou yon fil vè, kèlkeswa enstalasyon elektrik w ap fè, kèlkeswa enstalasyon, depi w wè vè, fil vè yon kote, li pa lòt ke ground. Depi w wè fil nwa, fil wouj, fil blan, fil blan toujou neut, fil nwa toujou faz. Nan alimaj, fil wouj lan, li toujou retou pou pèmèt limyè lan limen. Men pou l pèmèt anpoul la limen. Mwen menm, rezon ki fè ke mwen toujou itilize chak nou ap gade nan enstalasyon ke m ap fè nan Smart Tank pou Smart House, mwen fasil itilize priz oubyen entèriptè ki gen neut ladan. Entèriptè ki gen neut yo, switch ki gen neut yo, yo pi efikas sitou pou deteksyon mouvman yo oubyen pou fè l mache a wireless si w nan lari ou bezwen fè enstalasyon an sou li. Ok, an nou ale, la nou te gen premye entèriptè a ke nou te wè la. Premye entèriptè a li sòti. Nou tout nou ka enstalasyon, nou ka fè yon enstalasyon entèriptè senp, oubyen si w pa t ka fè yon enstalasyon entèriptè senp, ok, si m retire neut lan, nou gen retou an, epi nou genyen faz la. Pou nou detekte kisa ki retou a, kisa ki faz lan, nou gen yon, m kapab di se yon voltaj detektè oubyen yon detektè de faz, jan ke nou menm nou rele l franse, li limen. Ebyen, depi m fè sa, mwen pa jwenn anyen. Depi m fè sa, mwen di se sa ki faz mwen. Ebyen, si mwen ap pran li la pou m kole l ak sa, nòmalman, ban mwen etèn limyè lan. Ok, si m kole sa ak sa, otomatikman nou wè limyè limen. Ok, se menm jan, si m gen entèriptè a, nou te wè mwen gen entèriptè a la. Si m ap mete l pou entèriptè a, ok, ki te pèmèt entèriptè a limen. Li limen, li etèn. Kounye a la, ki sa m pral fè? Sa mwen bezwen pou m mete, mwen pral mete entèriptè sa, ki se switch entèriptè a prezans, entèriptè ki ap fè motion detection, lè w parèt pou li limen, pou li etèn pou kont li. Ebyen, lè nou wè tout fil sa, pa bliye mwen te di nou, fil vè lan, li pa ka lòt ke gwawonn. Men si nou pa gen gwawonn, nou ka pa sèvi gwawonn avè l. So, sa te chòk mwen anpil, lè ke mwen rive Etazini, mwen wè yon kay, kote ke yo pa mete gwawonn ladan. So, panse moun, anpil Ayiti oubyen lòt peyi moun yo ka fè, yo ka fè neglijans pa mete gwawonn, men sa li pa asepte yon kay li pa gen gwawonn ladan. Gwawonn lan, mwen deja konn eksplike nou kisa ki gwawonn lan fè li menm. Ebyen la, pou nou gade, pou nou wè, pou nou gade fil yo. Nou gen nou wouj lan li menm ki se, li menm ki se wayè an ki retounen pou fè alimaj lan. Nou gen nwa li menm ki se faz, nou gen blan ki se net. Nou koupe kouran nan kay lan. Premye sa ke nou fè, nou pa travay sou kouran, nou koupe kouran nan kay lan. Ebyen, nou gen wouj lan li menm, nou gen wouj lan ki fè retou nan anpoul lan. Ok. Mwen menm mwen toujou itilize. Ok. Ki fè retou, ou make sure ke li byen vise. Ou ka mete tep ladan, konsa tou ou ka pa mete tep. Ok, si nou ap gade byen egzat, kòd de koulè yo te deja respekte. Si nou ap gade faz, nou deja di nou gen nwa ki parèt faz. Nou gen blan wouj lan ki se retou pou limyè lan. Nou gen blan ki se net. Vè lan ki se gwawonn, nou pa genyen anyen pou vè lan. But m just mete sa. Limyè a limen paske li detekte prezans mwen. Ok. Nou kounye a nou pral monte entèriptè a. Ok, kounye a nou fin mete entèriptè nou. Anvan nou mete cover a, kounye a nou pral mete pwogramasyon pou kapab pwograme li. Pou kapab pwograme li, ou pase, ou retire. Ebyen, nou wè la, nou gen 3 bouton. Bon, m retire telefòn nan, so, pou nou kapab konprann pi byen. Ok. Egzakteman, nou kapab wè, limyè la ap klinyote vè, li fè konprann ke gen yon moun ki la, li detekte prezans yon moun. Nou kapab wè premye a, se kantite minit pou li kapab fèt apre li fin limen. La, nou ap mete li yon minit, time lan sou 1 minit. Ebyen, sensitive lan, se lè l detekte prezans ou, kijan l kapab detekte prezans ou, se pou l detekte l fast, oubyen se pou l detekte l lan. Mete sensitive lan li high, se pa vrèman lè m rantre anndan bathroom lan, oubyen kote w pase a pou l pran l. Depi lè li ap, w ap vini l santi gen yon moun la, li ap limen li. OCC an, OCC an li menm li se otomatik. Ou ka ni itilize ni bouton an, e ou ka itilize ni deteksyon pou l kapab detekte w. VAC an, li sèlman detektè mouvman. Off lan, li ap sèlman mache sou switch lan. Ok? Pou nou mete switch an back. On monte li. Ok, switch an monte back. Ebyen, switch lan vini ansanm avèk yon cover. Si m ap eseye cover yo ban mwen lavè lan, nou ka ap gade cover an, li pa ase nòmal. Bon, si penti lan, m t ap repentire, m te ka itilize cover sa. Sa se yon nice cover ou te ka mete sou li. Pliske m te deja konnen cover an, li ka pa bon, mwen achte yon cover ki yon ti jan pi gwo pou li, pou l kapab kouvri tout pozisyon yo nèt. Epi, m pral mete cover an. Egzanp, si nou wè cover an, lè w mete cover an, li kouvri tout espas lan nèt. Epi, m ap vise cover an kounye a. Ok. Li detekte prezans mwen. Si m gade la, ou ka limen li etèn li. Manyèl. Si m sòti m rantre, li kapab limen. Ok, kounye a nou pral gade mwen ap eseye pou m rantre nan bathroom lan. Kounye a nou wè limyè a etèn. An nou gade vrèman, ban m tann 2, 3 segonn pase pou m rantre. La, li detekte prezans mwen. Nou kapab wè, li limen pou kont li. Aprè yon minit, li ap fèmen pou kont li. Se pa sèlman la nou gen nan eskalye a. Pou ka mete li nan eskalye tou. Eskalye a yon ti jan konplike, m ap montre nou aprè. Mwen gen 2 kalite. La, nou kapab wè limyè a limen pou kont li. Men, nou gon lòt anba eskalye a li menm ki se yon detektè de prezans. Sa li menm li avèk entènèt. Si m rive yon lòt ankò anba eskalye a, nou kapab wè sa li detekte prezans mwen. Sa se avèk entènèt li ye. Depi m monte, li pral etenn pou kont li. Wè sa anlè a.